Chak dimanch maten, nou santi nou plis vle edike. Pandan n ap preche, n ap edike, paske gen bagay moun pa konprann. Gen bagay moun nan pran pou yon big deal. Gen bagay, pandan moun nan ap bay enpòtans, li pa vo anyen e li ka detwi avni moun nan. Li ka detwi fwaye moun nan. E m ta renmen w konprann, e lè w se kretyen, ou dwe viv pou Bondye. Ou pa dwe viv tankou pou lòt moun, ou pa dwe ap viv w ap fè lemonn plezi. E se sa m vle pataje avè w maten an nan Jij chapitre 16. M ap esplike w istwa byen. Jij chapitre 16, se istwa Samson, vèsè 15 a kontinye. Istwa sa, li pale de istwa lavi de Samson. Samson, se te yon Nazireyen. Men sòlda sa a, se yon moun Bondye te chwazi avan menm ke li te fèt pou l kapab delivre lèzanfan d'Israyèl anba men Filisten yo. E li te gen yon misyon espesyal. Men pa bliye, misyon Samson pral devye, paske Samson pa t viv pou Bondye, Samson t ap viv pou li menm, Samson t ap viv pou l fè pwòp tèt li plezi. Samson te mete afè Bondye de kote. Samson te mete misyon l de kote. Samson te, nou kapab di, te elimine desten l, paske li t ap viv selon lachè, li pa t ap viv selon Lespri de Dye. E sa k fè maten an, ouvèti ke n pral gen pou n fè pou ou menm, nan Jij chapitre 16, vèsè 15, Dalila di Samson, Comment peux-tu dire je t'aime, puisque ton cœur n'est pas avec moi? Tu ne m'as pas déclaré d'où vient la grande force. Là, la Bible dit, Samson s'impatienta à la mort. Il lui ouvrit tout son cœur. Se sa tèks la, lè m ap li l maten an, se sa m jwenn ladan l. Fanm nan tèlman pèsiste miche, miche vin santi ke l aksepte pou l pèdi vi l. Epi li bay sekrè a. Jij chapitre 16, vèsè 15 a kontinye. E lè li bay sekrè a, avan sekrè a te kòmanse, Samson te kòmanse nan bay manti. E m gon bagay ke m vle di legliz la dimanch maten an, lè w se kretyen, ou pa ka zanmi ak payen. Lè w se kretyen, ou pa ka zanmi ak vakabon. Lè w se kretyen, ou pa ka zanmi ak blofè. Lè w se kretyen, ou pa ka zanmi ak kipid. Lè w se kretyen, ou pa ka zanmi ak vòlè. Lè w se kretyen, ou pa ka zanmi ak bouzen. Bondye beni w. Eskize m wi, m konn depi m di bouzen ou pap reponn men se kreyòl li ye. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Gen predikatè k ap preche, ap pase akote ap di pwostitiye. Bouzen pou w di. Gen moun ki pa konprann sa sa vle di pwostitiye a. Pwostitiye se yon mo fransè, e pa tout moun ki konnen l. E m ta renmen w konprann sa, Labib klè. Labib fè m konprann laparisyon de Jezi, li fè moun ki te bouzen vin bon moun. Si w mande m yon egzanp, m ap di w Mat ak Mari, de gran sè Laza, e te de bouzen yo te ye wi. Sa moun yo t ap kouche pou lajan wi. Lè yo vin rankontre ak Kris, yo konn laverite, lavi yo chan. M pral di w yon bagay, M pa ka rankontre ak Kris m te malfektè pou m malfektè toujou ou pa di amèn ou pa dakò non. M pa ka te malfektè, m blofè, m mantè pou m menm bagay la. Tandiske labib di 2 Korentyen 5 vèsè 17 si quelqu'un est en Christ il est une nouvelle. Ebyen gen moun ki anndan legliz la li poko janm nouvèl kreyati a. Li landjèz pi rèd, li bouzen pi rèd, li fèzè pi rèd, li kriminèl pi rèd, li pale mal pi rèd, li anbisye pi rèd, li jalou pi rèd. Bon gen moun legliz ki jalou pase menm bòkò k deyò a. Bon gen moun ki pa konvèti lè yon moun avanse li kontan men gen moun legliz depi wè Bondye fè yon pa avèw ah do pa bon pou fè bouton monchè w antrave monchè wè lè koze fanm sa genlè depi wè sa bay yon bagay dwòl men gon bagay kache jalouzi k pranl e m ta renmen legliz la konprann la nan tèks kote m ye a maten an li gen anpil bagay l ap voye m sou yo pou kapab konprann ke yon kretyen pa dwe viv selon lachè. Li dwe viv selon Lespri de Dye. E pa bliye ke apotre Pòl di, Au point que nous sommes parvenus, marchons de même pas. Andedan legliz la, nou tout se menm bagay, nou tout se menm otè, nou tout se menm gwosè. Au point que nous sommes parvenus, marchons de même pas. Menm si w se filozòf, menm si mwen m pa konn li, Bondye di nou se menm bagay. Ou pa dakò avè m? Marchons de même pas. Si w gen gras, m pa gen gras, se pou w priye pou mwen. Ou pa dakò? Men pa fè sipèsta sou mwen. Ou pa dakò avè m non, lapè Bondye avè w. Si w ka priye, m pa ka priye, ede m priye. Genlè w pa dakò avè m non. Si Bondye pase avè w, li poko pase avè m, pa imilye m. Si w wè m merite yon bagay, fè yon jès avè m. Genlè w pa dakò avè m. Se sa, ansyen legliz la, se la parole de Dieu. Jodi a, legliz pèdi premye amou an. Legliz ap chache pwòp enterè pa yo. Chak moun ap chache bagay ki bon pou yo. Y ap ankese, afè yo ap byen mache, y ap pase moun ki pa gen nan tenten. Te m di w byen, Bondye vivan. Vous êtes dans la clinique spirituelle. Bondye ap pran nòt. Gen bagay mwen avè w nou pa konnen, men Bondye konn tout bagay. E legliz la dwe met nan tèt li, Jezi se mèt li li ye. Li gon nòt l ap pran. Si Samson te fè Bondye plezi, li pa t ap viktim. Men kòm se pou lachè l t ap viv, li pral viktim selon lachè. Paske, nan gade, Labib di sa w simen, se li w ap rekò. Ami dèzond k ap tande m, tanpri silvouplè, gen bagay k ap pase mwen m pa konnen, gade lòt moun pa konnen, men Bondye nan syèl la konnen, paske Bondye gon balans nan men l l ap mezire, si w pe, si gade se bon bagay pou jwenn, gade l ap ba w bon bagay, si w travay pou move bagay, w ap jwenn move bagay, paske rezilta Bondye ap bay la, li pa nan ipokrit, li pa nan patipri. Sa fè m ap di legliz la maten an, si w ap sèvi Bondye, fè bagay ki fè Bondye plè. Le royaume des cieux avant tout. Se sa m danse, e la Bib di m konsa, cherchez le premièrement le royaume. E m ap pral di legliz la, patou zèyè, andedan tèks la, lè m ap fè yon kout pye patou zèyè andedan tèks la, Samson pa t ap chèche le royaume des cieux. Samson t ap regle bagay chanèl. Samson t ap chèche bagay k ap bon pou li. Samson, malgre l gen misyon Bondye sou li, men l pral devye misyon an. E menm jan gen anpil moun la k ap tande m, Bondye gen yon pwojè avè w, men w ka kraze pwojè Bondye a, ou ka lakòz ke dyab rantre nan pwojè a. Genlè w pa dakò avè m? Dyab ka rantre. Si w ba dyab kote pou l antre, l ap antre. Genlè w pa dakò avè m non. Si w manke fè Bondye konfyans. Si w antre, ou foure kò w kote w pa t dwe antre. W al pale bagay ou pa t dwe pale. W al fè sa w pa t dwe fè. Bondye pral vire do ba ou. Se menm jan an. Samson la, Samson te non sèlman te kòmanse pwoteje teritwa Izrayèl la, men nan yon sèten tan, chanalite kouvri misye. Chanalite kouvri misye. Kounye a misye ap fè efò pou l satisfè pwòp konvwatiz li. Men li mete Bondye de kote. Enben, jwèt la pral gate tou, papa. Gade, depi ou mete Bondye de kote, ou melanje bagay la. Jwèt la pral gate nan men w. Lè w panse ou pral pi byen, bagay yo pral mangonmen nan men w tou. M pa tande legliz la k ap di amèn maten an la. Depi se pa bagay Bondye w ap fè, bagay la pral mangonmen wi. Lè w panse ou pral pi byen, ou pral pi mal wi. Lè w panse ou pral pi anfòm, se la, bon Bondye pa ladan. Ou mete Bondye de kote deja, depi ou met Bondye de kote kounya la, degaje w jwèt pou ou, se ou k pral goumen avèk pwòp tèt pa w. E la Bib di sans moi vous ne pouvez rien faire. Ou pa ka fè anyen san Bondye. Ou pa ka fè anyen san Bondye. E se la rezon pou lakèl ki fè lè n ap fè levanjil nou dwe fè l san ipokrizi. Paske gon bagay ke m vle andedan nou. M ta renmen legliz la konprann sa. Travay k ap fèt la yo, li bezwen sipò w, li bezwen kouraj ou, li bezwen louwanj ou, li bezwen adorasyon w, li bezwen patisipasyon w. Lapè Bondye avè w. Te di w byen, pou sa lesyèl fè pou nou. Gade, nou pa dwe ap gade bagay lachè yo. Gade, chèche premyèman le wayòm dè sye. Gade, m ta renmen w konprann sa. Moun k ap chèche le wayòm e la jistis dè Dye, gade, menm si li poko gen kay, sa ap ankouraje l pou l met men pou travay Bondye avan. Lè l fin bati kay Bondye a, ou te gen plan fè de chanm kay, Bondye pral ba w 10. Ayayay, legliz la pa konprann nan ki dimansyon m ye a. Ou te gen plan fè yon sèl chanm, Bondye pral ba w 20. Paske w chèche premyèman le wayòm dè sye. Lè sa w plante kòb l on kote, dyab pa ka pran l. Ou plante kòb l on kote, kansè pa ka fin avè w. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Gen moun ki pral mouri ak kansè san kese w ankese twòp. Paske depi w ankese twòp, kansè pral pran pi fò. Ou pa milyonè, se maladi, se gwo maladi yo fè. Se sa fè m ap di yon moun sa maten an la. M ap ba w sa kòm sekrè. M pa gen pwoblèm se pou w fè ekonomi, men pa ankese twòp. Depi w ankese, ou wè travay Bondye bezwen, retire enpe nan kès la. Bay enpe kay Bondye. Ou pa di amèn, ou pa dakò. M gentan pa pale ak moun la k devan m la, m ap pale avèk kèk ami dèzòm, m ap pale avèk kèk moun. Gade, pandan w ap, moun ki ankese gwo lajan yo e kansè k touye yo. Moun k ap ankese gwo kòb anpi kite travay Bondye ap soufri, yo fè enfeksyon nan san. Yo fè dyaliz, yo fè maladi, lemonn pa ka konprann, lamedsin pa ka fè anyen. Poukisa? Paske pandan y ap ranmase lajan, yo gen kòb, y ap ankese yon kote, anpi travay Bondye ap sou. Y apray mouri jèn fi, jèn gason epi tout lajan ap rete la. Mwen m gen prèv sa yo deja. Si w bezwen viv lontan, Debloke yon 50 000 dola nan kòb ou a, debloke yon 100 000 dola, pandan li p ap fè anyen sou kont lan, di m ap ede travay Bondye avan. Le royaume des cieux d'abord. Ou pral wè, lè kansè a soti pou l fin avè w, lè lesyèl sonje jès sa w te fè a, ou konn sa l ap fè? L ap fè operasyon an san kouto. L ap disparèt kansè a. M pa tande w amèn maten an, m pa dakò. Gade, lè w gen depo lakay Bondye, ou gen depo pou tout sikonstans. Gen depo ou gen lakay Bondye, lè doktè pa ka fè anyen, kounye a se lesyèl ki pral aji. Paske lakay Bondye ou gen depo. Lè w pa di amèn, ou pa dakò, en? Paske m te fè yon depo dans le ciel. Men se moun k ap viv selon Lespri de Dye wi ki konprann sa m ap di a. Sa k ap viv selon lachè, li plis wè mèb, li plis wè bèl kay li, li plis wè chanje machin li, li plis wè ankese lajan sou kanè li, li plis wè shopping vire tounen, li plis wè, konprann, pou l ap kontanple konbyen zewo li gen dèyè chif li. Li plis wè sa, men li bliye si lajan gen bagay li pa ka fè, men gade, la grâce de Dieu ka fè tout ba. Gade, pandan Bondye ap beni m avèk lajan m, anpi m ap fè aksyon lakay Bondye, anpi m ap viv tout tan m gen pou m viv. Lè m ap envesti, m ap di maladi, men kwa manman w, men kwa papa w, si w kapab. Paske m se yon sèvant ki itil Bondye, m se yon sèvitè ki itil Bondye. Lè travay Bondye bezwen m kontribye. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Dyab pa ka mete m anba tan vòlè, paske m ap fè travay Bondye. Se sa, Samson te fè yon bagay la. Andedan tèks la. M ap on ti jan deraye maten an, paske andedan tèks la, m ay gade chanalite Samson, pral fè Samson pèdi pèsonalite li, pral fè l pèdi valè. Premye bagay Samson fè, li chanèl, li pa defann la koz de Dye. Lè l al kot manman ak papa, manman ak papa Samson di yo konsa, ou konn sa k pase, ou pa gen dwa pran fanm lòt nasyon pou marye. Samson kanpe nan figi manman ak papa, li di, sa w pa vle wè a! Legliz la tande byen, menm pwòp klè avè w. Mwen, mwen m son granmoun. M gen 45 an ane sa, m pral gen 46 an. M gen anpil moun la m ka anseye. Men te m di w byen, gen bagay m ka konprann. Gen moun ki met nan tèt li, li pi eklere pase manman l, paske manman l pa konn li, li eklere pase papa l, paske papa l pa fè klas, li ka pale fransè, li se inivèsitè. Se lè w viktim. Ou pa ka gen lespri pase yon nèg ki pi gran pase w. Kouman w gen pa gen lespri pase m nan? Bon, m gen anpil ane pase w. Laj mwen ap kale w. M gen esperyans, m fè w pa konnen yo. M gen esperyans, m fè w pa konnen yo. Ou menm ou apèn parèt, ou wè fanm, ou konn fanm se Bondye. Epoutan fanm nan e devan li mete w. Ou fèk parèt, yè maten w parèt, ou renmen nèg pase manje. Kilè w te konn nèg konsa? Manman w konn nèg pase w, li konn sa k gen ladan yo. Si manman w mete w chita l ap pale avè w, si w pa chita pou tande w deja echwe wi. Gade m pa jwenn yon bon amèn serye mesye, gade koze. Ou deja echwe monchè. Manman w pran anpil blòf, li konn sa k rele blofè, men ou apèn parèt, ou nayif toujou. Oh, bravo. Oh, paske w ka pale de mo fransè a, paske w fè klas pase manman w eklere pase l. Kouman w eklere pase l la la? Ou ka eklere nan di de mo fransè, men gade manman w ka mete w kanpe pou esplike w lavi a kòman pou reyi, pou reyi. Paske li viktim anba blofè sa yo deja. Gon bagay m pral di w la. Gade, gon bagay ki rele fakilte klasik. Fakilte klasik la, se sa ke nou aprann lekòl. Gade, men gon fakilte ki rele fakilte natirèl. Fakilte natirèl la, se son lè veki ki fè nivo sa a. Se moun ki viktim de sistèm nan, menm jan nèg yo di l an kreyòl, se moun ki pase maladi. Konbyen moun ki la avè m la? Ale di pafwa lè w wè w parèt avan moun nan kay la. Menm jan Samson pre di manman an, li wè yon fanm ki rele Dalila li renmen, li pral dèyè fanm nan. Manman an di, e, atansyon, Bondye pa da. Samson di sa w pa vle wè a. 1, ann ale la, n ap demare la. 1, gen de bagay ou pa konnen. Gen de moun ou vin nan kay la ansanm avèk li. Apre ou wè manman w gade l anba, li gade li moute, epi li poze li de kesyon. Depi nan premye kesyon li reponn nan, manman w gentan wè sa a s on blo. Paske li te kontre avè yon nèg konsa ki te bay yon pakèt manti e li te viktim deja. Gen bagay li p ap di w. Men ou pa ka met nan tèt ou manman w gen 20 tan anplis ou 22 zan anplis ou pou met nan tèt ou eklere pase l e 22 zan pa l la li menm. Li pa t fè anyen ladan. 22 zan pa l la nan sèkèy li te fè anba tè. An 30 an li gen anplis ou a, se yon pakèt bagay wi vle di, se yon pakèt fakilte veki wi li viv. Ou pa wè lè ti nèg la vire li di w, e pitit mwen, hum. Ti nèg sa, oswa tifi sa, m pa vle l pou ou non. M konn sa, li pa gen lajan. Si li te vin la avè yon bèl tèt machin, men wi, m konnen nou. M konn. La, ou kite lapasyon pote w ale. Te m di w byen, la, ou pral viktim, ou pa ka reyisi ankò. Se sa k pral rive Samson, paske Samson, li pa kwè nan fakilte natirèl la, e fakilte natirèl la, li pi pwisan pase fakilte klasik la. Fakilte klasik la montre w kòman pou w ranje bouch ou, li montre w kòman pou w konprann, pou aplike vèb ou, li montre w kòman w konprann pou w konn tout lè gran filozòf, lè gran istoryen, bagay sa yo, se sa l montre w. Men gade, gade, nan fakilte, gade, m ap pale avè w la, de premye fakilte a li menm, natirèl la, li menm li pi pwisan ke sa yo. Paske sa yo se bagay w aprann ekri, men sa yo, se bagay moun viv de yo. Se bagay sa a, ou pa ka aprann li lekòl. Se moun ki viktim de li, ki renmen w, k ap mete w chita, k ap pataje yon ti kal la avè w nan klas sa. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Se yon moun ki renmen w wi k ap pataje sa l te pran avè w kòm yon lekòl ki pou fè w fò. Lè li di w pitit mwen, m te fè de pitit san papa, men kòman yo te ban m yo. Ti nèg ki te ban m de pitit sa a. Lè l vini pran pòz li renmen m, li di lè li pa wè m, li pa manje, li pa bwè, li pa dòmi. Mwen m konn se vre, men paran m m rayi pou yo. E menm arive di manman m konsa, e si w pa vle m ret nan kay la, menm si nan bon pyebwa m al dòmi a entèl, entèl renmen m, m pran anba pyebwa avè l. Enben pitit mwen kon fin ban m gwòs la, l ale. M de bra balanse. Pandan m nan lari a, anpi m ap chache manje pou ou, anpi m twouve yon dezyèm blofè ankò, li flanke m sa ankò. Sa a se yon gran fakilte li ye wi. Se moun ki renmen w ki pou pataje sa avè w. Sa ou pa ka jwenn sa a lekòl sa. Vous êtes dans la clinique spirituelle. Enben, gen anpil nan nou ki viktim, n ap viktim paske nou met nan tèt nou, nou fèt tou konnen se otodikdat nou ye. Pa gen okenn moun ki otodikdat. Depi w fèt ou pa vle aprann, ou echwe. Ou pa di amèn. Depi w pa vle tande lòt moun, ou echwe. Paske ou pa ka konn tout bagay. Ou te fèt avèk yon sèvo ki kòmanse a zewo, ki kòmanse aprann pa 1, k ap moute. Ale di yon moun ki fèt avèk yon sèvo zewo, li pa ka konn tout bagay. M pral ba w sa k pase. Samson te deklare sa manman papa pale wè a se li a wè. Enben, papa manman di Samson, degaje w! Fè sa w vle. Samson demare pou l al mande Dalila maryaj. Tèks la di m konsa, nan menm moman sa a, desizyon an pral pran, paran Samson te retire kò l nan bagay la, e yo di m konsa, Samson kwaze avè yon lyon sou wout li. E lyon sa a, Samson kwaze avè l la, c'est l'avertissement du ciel, c'est l'avertissement de Dieu. Ale di lyon sa a ki bare Samson an, se Bondye ki avèti Samson pou l di Samson, wout sa w pral fè a pa. Malgre sa, ou konnen se yon Nazireyen, se yon òm konsakre, lesyèl te renmen misye anpil, men chanalite misye fè misye pa ka konprann anyen. Gen anpil nan nou la, Bondye avèti w deja wi. Ou gen desizyon ou vle pran, ou pral regrèt wi. Si w pa tande sa Bondye di w la, ou pral tèlman rayi tèt ou, w a regrèt dèske w te fèt. Olye pou misye retounen, misye afwonte, li goumen ak lyon an. Lè misye fin goumen ak lyon an, tèks la di, Samson touye lyon an. Depi lè misye fin fè tantativ li tiye lyon an, lyon an fin mouri, lesyèl kanpe sou misye sèk, epi li di misye kontinye kounye a, paske misyon pa m fini. Kounye a degaje w. Paske m ba w tout prèv deja, m ba w tout avètisman, manman w di w sa w ap fè a pa bon, lè w prale pou al fè fiyansay la, ou kwaze avè yon lyon sou wout la, ou goumen ak lyon an, ou touye l, kounye a mwen menm, tout sa m te gen pou m fè pou ou m fin fè tout, kounye a ou menm degaje w avèk pwòp tèt pa w. Bondye beni legliz la. Fè sa w vle. Gen moun la k gen anpil avètisman wi. Men kèk fwa y konprann ou pa konprann li. Pa egzanp, si m ta vle ap gade avètisman Samson avèk lyon an, m kapab di gen anpil nan nou la, Bondye ban nou menm avètisman sa. Pafwa konn gen nèg ki fiyanse avè yon fi, li renmen fi a, li damou, bagay sa yo. Epi pandan li pral kay fi a, depi li rive lakay fi a, depi nan wout, depi fi a sispèk ou nan baryè a, premye bagay li fè, li fèmen telefòn nan, li voye mete li nan chaj. E li gen 98 pousan chaj. Se yon avètisman wi mesye, tande byen. Mete w sou men w wi frè m. Maryaj pa gon rans ladan non papa. Pa y pran moun paske gen bèl zye, gen bèl bounda, gen bèl koulè non, ou ka regrèt tande papa. E gon bagay ke m vle w konprann, gen ras moun dyab gate yo, sèl Jezi ki ka ranje yo wi. Gen moun ou wè k chita ki bèl, ou pa ka, li pa, ras moun sa pa viv a gason. Pa y priye wa konnen. Sa m ap di w bagay m konnen, sèlman lè Jezi rantre anndan yon moun li ka chanje l. Men gen ras moun ou wè, yo pa viv a gason. Depi li gentan gen 1 an, 2 zan avè w nan kay la, lanmou an fin avè w la, li ba w chanm ou, li pran chanm li. Gen fi m konnen konsa. Ou pa ka manyen l, ou pa ka di l anyen, li brital, li malelve, li sou batay, li frekan. Lè gen kòb, kè l kontan, lè pa gen lajan, li anraje, gen ras moun konsa, wi. Ou pa ka pran moun konsa, ou pa ka pran pòz ou damou, ou fou, kouman ou damou, ou fou a? An, se pou 2 jou ou pral pran moun nan? Ou damou yon moun ou pa menm konnen menm a 20%, menm a 10%. Ou sipoze konnen moun nan o maksimòm 60%. Sa k pi bosal la, gen moun konnen ki pa menm savon l li pa pataje a moun. Li ta met savon l la, li ta vin jwenn moun ap benyen avè l la, mo k ap di nan kay sa. Li ta met sandal li la, yon moun ta fè erè pandan w te bliye w al benyen nan douch la, ou pa t vin a pa w la, li ta jwenn pa w la nan pye l bon. Bravo. Fakilte sa yo, fò w gran pou konprann yo, paske 1, gen moun ou wè k ap viv, li gon santiman pwason. Se pwason li, li gon santiman pwason. Gen moun k ap viv, li gon santiman zwazo. Gen moun k ap viv, li gon santiman chwal. Gen moun k ap viv, li gon santiman milèt. Gen moun k ap viv ki gon santiman bourik. Chak moun gon santiman dife. Kounye a ou menm ki son ti zwazo ay tonbe anba milèt sa la ou menm sa. Kote ou pral pase hein? Plètil. Ou pral ka fè konba sa ou menm. On ti zwazo ti plim sou do, ti bagay tou fini ou ye. Pou antre anba gwosè papa milèt sa. Ras moun sa yo. Ras moun sa yo. Gen ras moun etranje pa mele la mitan yo non. Yo tout ap leve kont ou wi lapè Bondye avèw. Ras moun sa yo, e se sa m vle w konprann, ou pa ka pran desizyon san Bondye, zafè nenpòt sa w pral fè, mete Bondye okouran e mande Bondye pou l pale, aprè sa wap fè tout vi w regrèt. E vre, ras moun sa yo, moun konn vin pran pitit gason nan fanmiy yo, m te kwè depi w pran pitit gason nan fanmiy sa w antrave. Ou nan zen, ou nan pwoblèm. Tout moun ba w pwoblèm nèt, sè ba w pwoblèm, frè pa vle wè w, yo tout ras moun sa e konsa ye menm. Ale di depi lontan, si w te enfòme, ou t ap konn ki moun yo ye. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Se depi lontan yo konsa. Depi w vin pran yon pitit nan fanmiy sa la, ou antrave. Ou nan cho, ou nan pwoblèm. Enben m ta renmen chak moun la k ap tande m, gade, fè atansyon nan santiman miltip yo. Ou menm, chache egzakteman moun ki gen menm santiman avè w. Priye Bondye pou l dekouvri si w se yon zwazo, pou l fè w twouve yon vye zwazo parèy ou. Konprann? Si w se yon kabrit, pou l fè w twouve yon vye manman kabrit. Gen lè w pa dakò avè m. N a kraze vye zèb nou ansanm. Konprann? Nou p ap gen pwoblèm menm. Kote nou la, n ap kraze vye zèb nou ansanm. Men gade, men si yonn se kabrit, yonn se yon zwazo. Pral gen pwoblèm la wi, lapè Bondye avè w. Pral gen pwoblèm nan bagay yo, e lè sa a, bagay la pral tèt an tèt. Samson pa t konprann sistèm nan. Premyèman, li rejte manman ak papa pou l al satisfè pwòp tèt pa l. E se menm jan tou, m ap pale avèk anpil moun la k ap tande m. Gade, desizyon ou pral pran san manman w, san Bondye a, se yon desizyon lanmò li ye, se yon desizyon wont li ye, se yon desizyon echèk li ye, se yon desizyon dlo nan je li ye, se yon desizyon k pral mennen w alagoni pandan tout vi w. Ou pap ka reyisi, ou pap ka pase, ou pap ka rive, paske premyèman, ou pa respekte moun Bondye te mete veye w la. Pa bliye, la parole de Dieu dit universellement, toute autorité établie vient de Dieu. Manman w se yon otorite li ye, papa w, pastè w. Ou pa di amèn, ou pa konprann sa. Otorite yo ye. Inivèsèlman, tout otorite etabli vyen de, depi w derespekte yonn, ou anba kontravansyon natirèlman, ou anba kontravansyon lanati, w ap mal pou rive. Li fò e difisil pou yon jèn gason pral fon maryaj, pral fon bagay, pou pastè l di l, a, pitit gason, mwen k te ou m te poze toujou wi, anpi l ay nan lòt legliz l al fè l. Li fò e difisil pou maryaj sa fè dezan. Paske se yon maryaj ki fèt anba sanksyon. Paske yo deside antre yo menm, yo rejte otorite eta, eta, vyen de Dye. Moun ki rejte otorite etabli a, sa vle di li rejte la pawòl de Dye. Yon moun ki rejte manman l, li rejte Bondye. Paske manman an se yon otorite. Depi lè w nan vant li, l ap pwoteje w, l ap veye w. E li pase tout mizè l, tout kalamite l, tout soufrans li, tout imilyasyon l pou ou. Jodi a, si w ap pran yon desizyon, nou ta dwe pran l ansanm. Ou pa t dwe pran l an gwo ponyèt. Ou pa t dwe pran l pou w ap moute sou kouraj li. Dayè, te m di w yon bagay. 1, gen de bagay ou fè natirèlman ou kondane. E m ta renmen chak grenn moun la konprann. Avan w rive nan laj ou ye la, ou pa ka peye ni papa w ni manman w non. Mwen m ap gade yon ti piti m gen la. Si m ta di peye m ou kwè li kapab? Vire tounen entène lopital, m ap depanse kòb pa plizyè milye de dola. Li grangou, gade, li p ap manje nenpòt bagay, l ap bwè nenpòt 5, 6 bwason pa jou. Si m ap kontwole konbyen kòb m depanse, m pa ka kontwole bagay konsa e apèn kòmanse, apèn 3 zan, apèn kòmanse. Men gon bagay ke m vle w konprann, lè l vin rive nan 15, 16, 20 an, jodi a, lè m fin envesti tout sa m gen ladan, epi kounye a pou li parèt avèk yon jèn gason lakay mwen, pou m di m pa aksepte, epi pou li kanpe nan figi m pou l di sa m pa vle wè a, e pa mwen menm. E pa mwen menm. Mwen menm, sa m pa vle wè a e li ma wè. Bon, e kanè bank mwen ye, lajan m envesti nan ou, ou pa ta banm al fwendeng lakay mwen, m di w m pa vle bagay konsa, w ap di sa m pa vle wè li ma wè. Oh! Se konsa bagay la ye, gen twòp paran se lach yo lach. Ki fè jodi a pitit yo rive nan eta sa, ou pa dakò avè m? Y achte figi timoun twòp. Ou pa ka pase mizè travay kay moun, tout sa w fè envesti nan timoun, lavi mennen yon salopri ba ou, ou di w pa dakò pou li di sa w pa vle wè a se li wa wè. Oh, kòman ou fè aksepte bagay konsa? Se pou kanpe, se yon otorite ou ye, se pou kanpe pou kominike l pou di sa w ap fè a m pa dakò l. Genlè w pa dakò avè m, en? Mwen pa aksepte l. E yn fwa ke w pa aksepte l, e ou dwe di Bondye se pou l chase sa lakay ou. E si l vle ale, li mèt ale. Men sa a p ap pase la, lakay mwen. Ni nan figi m nan. Ou mèt ale, lè grangou kòmanse ap bat ou, lè w kòmanse fè pitit ou pa ka voye yo lekòl, lè y ap frape w atè, lè w ap mache veye manje ka moun, lè y ap mache maltrete w, lè w ap gade kondisip ou chita sou bèl machin, sou bèl biwo, ki ta aksepte ret lakay paran yo pou yo aprann lè sa endiyasyon a touye w kote w ale a. Men mwen m p ap pran l nan men w. W ap al fè l lwen e ou pa ka fè l nan zòn nan non. Si w fè l nan zòn nan, m ap al pran prizon pou ou. Ay lwen, ay kote m pa ka wè w menm, paske chak fwa m wè w, m ap panse ak kòb mwen m depanse, m ka fè dega sou ou. M ap panse ak tout kouraj mwen k envesti nan ou, m ap panse avèk m ap mache avè yon sèl soulye pou m ap ba w lokipasyon, atò jodi a, pou w ap vin fè tenten nan figi m. Ale lwen, ale lwen. Si m Sendomeng, ale Ayiti, ale Chili, ale Brezil, ale kote m pa ka wè w menm. Paske se yon chèf m ye, se mwen ki te fè w. Genlè w pa dakò avè m non. Labib di m se yon otorite paske se mwen ki te fè w. Si e pa, si m pa t yon otorite, depi lè m fè w m ap pase mizè avè w. Menm lespri w pa t gen, ou tèlman pa gen lespri w ap pran klou met nan bouch ou pou w vale. Se mwen k ap frem anndan bouch ou rale klou a met deyò. Men jodi a w pa ka soti pou w kale m. Jodi a, ou ta dwe gen rekonesans. Yon moun ki pa gen rekonesans anvè manman l ak papa l se yon moun ki modi. Malè a moun ki manke manman y dega. Malè a moun ki bay manman y repons. Malè a moun ki kanpe nan figi manman, gad figi madanm sa. Lavi pral ba w repons ou. Lavi pral ba w rezilta. Malè a moun k ap byen manje, manman y ap mouri grangou. Malè a moun ki gen twa kat pè sandal, manman y ap mache pye atè. Malè a yon jèn gason, jodi a, k ap viv nan gran peyi, epi manman y ap mache achte gode diri kredi. Lesyèl pral kwaze avè l. Se lanati, se lanati menm k ap pale. Pafwa m tande anpil nèg k ap preche, nèg yo ap voye moute, nèg yo ap voye moute, y ap di betiz, men yo pa janm tcheke lè pwen esansyèl, yo pa janm tcheke lè pwen fò. Gen anpil moun ou wè k pa ka reyisi, gen anpil moun ou wè k echwe, se paske yo vyole lwa a, yo fè, gade, yo kraze kanè bank lan, paske tout sa manman an te envesti, se nan yo l envesti l, jodi a manman an pa jwenn anyen, se fanm, se gason k ap jwi yo. Enben, kòm ou kraze manman papa tout kouraj yo pase nan ou, ou nan yon gran peyi se vre, enben se pou rive pou m wè w. Se pou rive. Jodi a, tout sa yo gen pase nan ou, y ap dòmi nan kay kraze, menm mande w pa mande kòman yo ye, se pou rive pou m wè w. Ou gon pa w ap fè. Tout ou pa tounen vin jwenn manman w, vin jwenn papa w pou ba yo swen nesesè, pou ba yo sa w dwe ba yo, lavi ap bare w. Ah, m pa tande amèn nan maten an. Lavi ap bare w. Men se yon kanè bank li ye. Gen paran w wè k pòv jodi a, se paske li gen pitit ki fè li pòv wi. Paske tout sa l fè pase nan pitit. Tout sa l fè nèt, tout sa l fè. L travay di, pase mizè, tout bagay. Alò, lè li vin rive nan yon lè, li konnen li pral rekòlte a, lè l gade rekòt la pase kònè, rekòt la ale byen lwen. Epi kounye a li menm li rekòmanse a zewo, epi sa k pi rèd la, nan moman li rekòmanse a zewo a, kouraj li fini, li pa ka fè anyen ankò. Sa vle di la li vin pòv la. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Paske li vin pòv, paske li pa ka fè anyen ankò, paske kouraj li fini. Nou pa bliye gon Bondye nan syèl la. Si gon Bondye nan syèl la, mesye dam, ami dèzond, an nou reveye nou pou nou kapab konprann pafwa kondanasyon non. Gade, priyè pa ka anlve l. Gen de kondanasyon ki sou lavi w. Ou mèt te priye jodi a rive ane k ap vini. Ou fèk anba kondanasyon. Paske gen de kou gade, ou gen de rekèt priyè w mande k p ap pase. Yo mèt priye pou w vre, kòve. E manman w? E papa w? Kote yo ye? M pa menm kwè w konn nan ki zòn yo rete kounye a la. W ap regle afè w, jere afè w, jere bèl bagay ou, jere bèl peyi w, bèl afè w, epi w bliye yo, enben te m di w byen, gade, gen moun k ap tande m la, gade, yon sèl bagay pou w fè pou w delivre, kon w fin tande mesaj la, rele manman w ak papa w, mande kòman y ap viv, epi kòmanse leve yo, kòmanse ede yo. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Depi w kòmanse ede manman w ak papa w, epi tout bagay ap kòmanse mache byen pou ou. Men w mèt te mande priyè nan tout legliz ki genyen, kòve w ap fè. Vous êtes dans la clinique spirituelle. Ou vyole lwa a. Ou vyole lwa a. Ou vyole prensip la. Se sa k pral rive Samson la. Samson vyole lwa a, li vyole prensip la, epi Samson anba sanksyon. Samson sanksyone. Legliz tande byen. Lè Samson fin tiye lyon an, l ale li pran Dalila, pa gen pwoblèm. La, kounye a la, Samson ap satisfè pwòp dezi li. Men, pa bliye tou, Dalila li menm se yon misyon li te gen. Dalila pa t renmen Samson vre. Dalila te gen yon òf. Yo te fè yon dil ak Dalila, lè prens Filisten fè yon dil avèk manzè. Yo di ke se pou l chèche depouye sekrè misye genyen an, epi pou yo kapab detwi misye. Men yo di Dalila, jwe wòl yon moun ki damou o sipèlatif. Sa vle di, Dalila ap jwe wòl damou, men li pa damou vre. Epi gade, li kòmanse pran renn towo a. Kòmanse karese misye la, epi misye santi nan bòl grès li, nan bòl lwil li, nan doub lwil li. Epi pandan misye santi l ap blaje nan grès, epi Dalila kòmanse ap tcheke misye. Ban m fòs ou genyen an non. Si yon moun vle touye w pou l touye w, bagay sa yo. Misye kòmanse nan bay manti. Misye kòmanse di mare m ak sèt kòd pit. Misye kòmanse di si nou mare m, m ap vin fèb. Misye kòmanse ap di yon pakèt bagay ki pa verite. E li pa ta dwe konsa, paske Samson se yon nèg konsakre. Li pa t dwe nan bay manti, men pwoblèm ki vin genyen, li fè yon move rankont. Li rantre nan move sèk. Ami dèzond, legliz la k ap tande m, lè w se kretyen, e pa tout sèk ou antre ladan l. E pa tout moun ou fè zanmi avè l. E pa tout moun w ay kole sou li, paske ou pa ka kretyen, w ap fè zanmi payen, e m ta renmen w konprann sa. Gen pa gen moun ou antre nan vi l, depi menm jou w antre a, e nan landjèz li foure w, ou pa ka priye ankò, ou pa ka fè anyen ankò, paske li menm se jounalis li ye, depi se bagay k ap pase nèt li konn tout. Mande m ki radyo l ap dirije, li konn tout nouvèl sa yo. Gen moun se yon medya li ye wi. Tèlman li landjèz, li konn tout bagay. Li pa janm pa gon jounal. Ou pa ka kretyen pou moun se yon medya. Depi w se kretyen ou pa ka medya. Paske depi w ap pale tout bagay, w ap pale bagay ou pa kon, ou pa kon. Ou peche. E m pral di w byen, Samson la li viktim. Li kòmanse nan bay manti paske li fè yon move rankont. Li foure kò l yon move kote. La, li kòmanse pa nan volonte Bondye ankò. A la dènyè minit, Dalila kale je l, paske li wè misye bay plizyè manti. Men mwen menm, yonn nan bagay m ap di nou ki pwen esansyèl pou mwen, andedan mesaj la, lè Samson bay premye manti a, li di se pou yo mare avèk sèt kòd pit, epi l ap vin fèb, epi pandan yo mare misye anba avèk sèt kòd pit la, epi Dalila rele prens Filisten yo, lè yo vini, Pap! Anpi rapidman misye te kouche anndan, anpi misye kòmanse pete kòd. Paske se sou fwontyè a Samson te rete, e m ta renmen w konprann sa. Pandan kòd yo fin pete, anpi gè demare. A vle di si kòd yo te mare Samson byen mare vre, depi nan premye tantativ sa a, Samson t ap elimi. Men mwen menm, Bondye ban m yon prèv konsa, m t ap fann Dalila yon sèl sabò. Ami dèzòm! Adje! M t ap fwenk Dalila yon sèl baleyay. Gon bagay ki rele so kabrit, m pa konn si gen nèg ki konn so kabrit. On so kabrit oswa on so bèf, m pa konnen. On so bèf oswa on so kabrit. Paske, m ta renmen w konprann la a, ou pa ka fin di m pou e kisa pou m fè si m mare pou yo touye m, anpi w fin mare m, lè m gade sòlda anvayi m, la m t ap wè se konplo. Ou konn sa k pase? Lespri Bondye te soti nèt sou Samson, anpi lespri legareman anva, anva. Ou pa ka kretyen pou pou pa kite espri egareman anvayi w. Ou se kretyen, ou rankontre avè yon kretyen, ou konnen, si w rankontre avè yon kretyen, Matye 12 vèsè 33, w ap rekonèt pye bwa a pa fwi ke l po. M pa ka kretyen mwen m avè yon kretyen w ap mande m fè bagay san m poko marye avè w. Sa w vin di m la? Matye 12 vèsè 33. Ou poko kretyen, ou pa di amèn, ou pa dakò non. Ou poko kretyen? Paske lè m kretyen, m ap pran pasyans, paske m konnen Labib di, 2 Korentyen 5 vèsè 17, sa m te konn fè, menm jan avèk kochon, avèk chen, avèk kabrit, lè m te nan fènwa, lè m vin nan limyè, se pou m fè l selon la règleman de la Bible. Ah, avè nan mèt chich maten an m ap preche. Li mèt chich, yo mèt kenbe l zafè. Bon, tout amèn ou pa ban m yo, zanj yo ap ban m tout. Afè gade w, tout ap moute nan achiv mwen. Bon bagay ke m vle konprann, ou pa ka on jèn fi, on jèn gason pou nou legliz, pou n ap fè bagay san n pa marye, nou pa kretyen. Dyab pral manje nou tou. Wi, pandan m ap di w sa. Gen moun w wè k legliz ki pa mouri, dyab ki poko rive sou li. Men apre sa, dyab, depi dyab la rive, l ale, ale, l ale. Oh kretyen w ap karese nan kwen, ou pran lang, ou peze, ou fè tout bagay. Ki lè w te gen lisans sa a? A e chen ki dwe fè y konsa, e kabrit, kochon ki dwe fè y konsa wi. Paske se yo menm ki ka fè, se bèt yo ye, men moun ki gen lespri de la verite pa ka fè l konsa. Ou mèt ban m amèn nan m di w si w pa ban m lisans, w ap ban m tout afè m. Se konsa l ye. Se konsa l ye, e la parole de Dieu, moun k ap viv selon lespri de Dieu pa ka fè sa l vle. Kòman w ta vle, hein? Kòman w ta vle pou ta di m ke gen moun ki tèlman ap viv selon lachè, moun nan marye anndan legliz, paske li gen 3 timoun, li gen 4 timoun, li ansent pou mari l wi, yo 2 a met tèt yo ansanm, y achte yon gren. Si nou pa temwaye, n ap al nan lanfè wi. Wè m di nou sa. Wè mwen m di nou sa, mwen m tou di nou li an kreyòl. M tou di nou sa se yon krim nou fè. Gen moun ki met nan tèt yo, se sèl lè nèg ap temwaye, li touye moun, li te mechan. Te m di w byen, gen bagay ou fè se yon krim li ye. Bon ou marye, ou gen mari w, ou ansent pitit ou, w ap fè pitit ou. Menm Bondye k ba w vi pou vi l ap ba timoun yo swen. An w achte gren ou touye l. Anpi kounye a se Emmanuel k ap temwaye, Emmanuel ki mechan, men ou menm ou pa anyen menm. Monchè, m konn tande moun ki di ou t ap ri m. Enben se menm bagay la ki rive la. M raple mwen, m raple mwen gon pwovèb kreyòl ki di konsa, gon ti kochon k parèt anba bouch manman l, li di manman an konsa, gad longè bouch manman m, nan ki eta li rive, sa k fè l konsa? Manman kochon an te reponn li diplomatikman, Pitit mwen, se grandi w ap grandi. W a wè ki longè pa w la ap rive tou. Lapè Bondye avè w. Li enpòtan pou m di legliz la, se enpòtan pou nou mete lè pwen fò, pou nou tcheke lè pwen fò, paske pafwa, pandan legliz ap anbeli bèl mesaj, fè kè moun kontan, epi yo pa tcheke lè pwen de lanfè a legliz la. Gen bagay, fò m tcheke w pou m fè w reveye. Lapè Bondye avè w. Gen bagay m tcheke w sou li, se pou w temwaye sa. Ou pa, m pa di w vin temwaye an piblik menm jan avè m non. Paske moun lan, gen anpil moun legliz ki landjèz anpil. Ou konprann, m ka konprann gen bagay ou vin di la, sa w tande a, olye pou yo ta met de men anlè pou yo mande gras pou ou, gade, gade do w pandan semèn sa a. Ou antrave. Men, m pa gen pwoblèm, m ka pa temwaye l avèk legliz la, men m ka temwaye ak pastè m. Ah ou pa di amèn ou pa dakò. M ka temwaye avèk yon sèvitè de Dye pou m di sèvitè priye pou mwen men sa k te rive m tèl lè wi. Genlè ou pa dakò avè m hein? Sa a gen bagay ou fè an kachèt avèk le dyab si w pa devwale l y a pray ba w pwoblèm nan devan syèl la. Si w ap mande m referans, lè Moyiz fin frape woche a, li di mwa e Arawon nou vous ferons sortir de l'eau. Kòlè Bondye t anflame kontre Moyiz. Moyiz mouri. Lè zanj lan vin pran kò Moyiz pou l transpòte l dan le lye selès, Lisifè t ay reklame kò Moyiz. Wi, lapè Bondye avè w. Li t al reklame kò a. Lisifè di zanj lan, Moyiz pa ka antre nan lye sa a. Zanj lan mande poukisa. Li di, paske Moyiz te fè kòlè sou bon. Moun ki fè kòlè pa ka so. Tande byen, si moun ki fè kòlè pa ka sove, moun ki jete pitit tou, si li pa temwaye, li pa repanti, li pa ka sove. Moun ki vòlè an kachèt k ap pran afè moun. Wè nan travay la, kontante w ak lajan yo ba ou a. Wè grenn magi moun, kite l la. Kite vye grenn zonyon moun nan la. Kite, gade, se yon bagay serye m ap di w maten an wi, lapè Bondye avè w. Gen de ti bagay w ap fè, li ka kenbe w nan mizè lè w pa janm ka anyen nan vi w wi papa. Gade, gade, pito moun nan fè w abi, sa l ap ba w la li pa vo, gade, sa l ap ba w la pa anyen selon kouraj ou, men lè w fè l dwat, lesyèl gen pou leve w. Gon jou y ap chèche, y ap bezwen yon bòn ki pou fè tchoul yo, yo p ap jwenn ou. Ou pa di amèn. Paske lesyèl pral fè yon lòt bagay. Men w dwe fè yon levanjil dwat. Tout sa k lakay ou dwe konvèti, tout sa k lakay ou dwe klin. Mwen m pa achte bagay nan men vòlè jan w Depi m konn yon nèg se vòlè, m konn po dlo a ka vann 10 goud, ou vin ban mwen pou 2 pèso, ou mèt al vann yon lòt moun li, mwen m p ap achte l. Men gen bagay ki lakay ou, li ka bloke delivrans ou pandan tout vi w. Se la parole de Dieu. Ou pa wè sa k rive Samson? Ou pa wè Samson ap ranse, Samson ap radote, li pa menm tande paran l, li pa menm tande Bondye, pandan l ap bat pou l fè tèt li plezi, epi lavi l pral anile, paske la, li, Samson anba sanksyon. E jodi a, gen moun k ap tande m di w sa deja, se anba yon sanksyon w ye. Anba sanksyon w ye a, gade se bat w ap bat, chache konprann, tcheke lavi w pou w wè kisa k sanksyone w nan nati a. Oh, oh, kòman w ta vle? Kòman moun konprann la? Ban m esplike w le point de sanction. Gade, yon moun ki sanksyone natirèlman, Bondye sanksyone l. K ap mache mande priyè. K ap mache nan jèn vèy e nwi. Se yon moun k ap lave men si atè, moun k ap tire wòch nan lanmè a pou l plen l. Te m di w, ou bliye, ou bliye, ou bliye krim ou te fè a an komen avèk mari w la. Ou bliye sa n te fè nan vant nou an, nou bliye l. Nou pa janm temwaye sa non. Nou poko janm padone pou sa non. An ou pa janm padone pou sa, an pou ap mande jèn pou delivre, priyè pou delivre, ou pa janm di ou te jete yon timoun. Ou pa janm di, e, pandan ou te fin marye ou te fè 2 timoun ou ansent rapid, ou jete l, ou pa janm di sa. Sa a pa temwaye. Men te m di w byen, sa a son sanksyon li ye. Depi w anba sanksyon an, ou mèt te mande priyè sou priyè, sa pa ka fè anyen paske premye sa a son koupi li ye, li separe relasyon w avèk Bondye, paske dyab la k fè w fè l la, li siyen l nan kaye. E depi w gen malè w mouri konsa, menm jan li te di Moyiz pa ka antre nan lye selès la, paske li te frape woche a, li pral parèt avèk kaye l, l ap di fi sa avèk mari l tèl lè te fè yon krim, men kote yo te jete yon timoun, men m te anrejistre l. Moun sa pa ka so. Ou konn sa zanj lan te di misye? Li di Lisifè. Ou konnen lè Moyiz te fè peche a. Men ou pa konnen lè l te repan. Legliz, atravè tout sa k ka rive w kòm kondanasyon, fè efò pou repanti. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Labib di konfese les uns aux autres, afin ke pou peche w yo padone. Gen bagay ki rive w nan lavi w, li parèt yon wonte, men si w pa avili l, l ap pral tounen yon pwen de sanksyon nan lavi w. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? L ap pral tounen yon pwoblèm pou vi espirityèl ou. E li pa ke tounen yon pwoblèm pou vi espirityèl ou, sa pral kondwi w nan lanfè. E m ta renmen legliz la konprann, pafwa bèl mesaj yo bèl se vre. Gen nèg ki preche bèl mesaj, bèl bagay, yo anbeli yo bèl, m dakò, ok. Tout mesaj bon, men pa bliye, gen mesaj ki pi bon. Le message du salut. Le message de la sanctification. Lè y ap tcheke le point fort, le point essentiel avèk ou, se mesaj sa yo bon. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Se sa k ap reveye nan ou, k ap frape ou pou konprann ke kòman ou dwe fè levanjil, kòman ou dwe mache avèk Dye. Enben, Samson viktim. Pou nou fini maten an, Samson viktim. Premye bagay ki rive, rapidman, li di, la Bib di nan vèsè 15 lan, Samson tèlman, Dalila tèlman anmède Samson, epi li aksepte pou li bay sekrè a, epi li di Dalila, ou konn sa k pase? Depi sèt très cheve a soti nan tèt mwen, m ap vin fèb. Men m pral di w, La Bible di, Dalila fè Samson dòmi, epi l koupe sèt très cheve yo. Lè l fin koupe yo, pandan Samson ap dòmi, Dalila gentan rele sòlda filisten yo anba nan fwontyè a, yo janbe dlo a, epi yo anvayi Samson anndan. Lè Samson reveye nan somèy la, epi rapidman Samson di, m pral kòmanse touye yo, menm jan m te konn touye yo avan. Men tèks la di. Nan vèsè 20 an, il, nan vèsè, Jij chapitre 16, le verset 20, tèks la di, il ne savait pas que Letènèl s'était retiré de lui. Depi jou Samson te goumen avèk lyon an, Letènèl pa t nan syèk li an ankò. Bondye te gentan fin avè l, lesyèl te gentan dekole sou li. Enben, yn fwa ke lesyèl te gentan fin avè l, epi rapidman lè misye leve, misye pral demare batay la, misye pral demare gè a, epi rapidman, lè l pre kouri sou premye sòlda, sòlda a vreman ba misye, frape misye atè. Pow! Pou la premyè fwa nan lavi Samson, yon lòt èt imen frape l atè. Samson tèlman sezi, li pantan. Ou poko wè lè w panse w pral bat yon nèg, lè w gade w wè se atè w ap drive. Se sa k rive misye. Lè misye gade, misye pantan, li sezi. Lè misye kanpe ankò, lè pou li leve men, li wè yo plonje sou li, yo leve anlè, yo frape atè ankò. Se lè sa a misye pase men nan tèt li. Se nan dòmi li te ye, li pa konn, li konnen cheve yo la. Se lè misye pase men, epi li wè cheve yo te absan. Lè sa a Samson di, wouy! Mwen peri. Legliz, premye bagay ki enterese m pandan m ap fini mesaj la, yo pete je Samson. Lè yo fin pete je misye, y ap kondwi misye avèk kout baton, Y al mennen misye nan yon moulen kote bèf konn rale diri, kote nenpòt 10, 15, 20 bèf konn ap rale. Yo mare misye nan moulen an pou kont li, y ap kale l avèk frèt kach, y ap bat li, y ap fè l rale moulen an, de je l pete, y ap maltrete l. Sa l ye, li pèdi la grâce de Dieu. Pandan l ap satisfè yon fanm, l ap satisfè lachè, la grâce de Dieu kite l. Kounye a men lavi l fini. Gen moun la k ap tande m atravè lèzond, dyab pa ka manje w, se toutan w gen Bondye. Dyab pa ka fini avè w, se toutan w ret nan Bondye. Dyab pa ka touye timoun yo, se toutan w ret nan Bondye. Dyab pa ka devye w, se toutan w ret nan Bondye. Dyab pa ka fè w fou, se toutan w ret nan Bondye. Machin pa ka kraze w, se toutan w ret nan Bondye. Malfektè pa ka manje w, se toutan w ret nan Bondye. Batri pa ka fè w anyen, se toutan w ret nan Bondye. Kout poud pa ka fè w anyen, se toutan w ret nan Bondye. Men si Bondye fini avè w, lavi w fini. Si w kite Sentespri kite w, y ap touye w, y ap touye timoun yo, y ap fè w tounen zonbi, y ap fè w pase mizè, y ap fè w fou. Gen moun la k ap tande m, konsève la grâce de Dieu. Si w pa konsève la grâce de Dieu, lavi w pral pase mal, w ap pral regrèt, w ap pral kriye. E m ap di w yon bagay, gade, malgre tout sa k ka vin sou lavi w, fè efò pou konsève la grâce de Dieu. Paske la grâce de Dieu anndan w, l ap fè dyab pa ka fè w anyen. La grâce de Dieu anndan w, l ap leve w an diyite. La grâce de Dieu anndan w, l ap fè w pli ke venkè. La grâce de Dieu anndan w, ou pa ka echwe. La grâce de Dieu anndan w, w ap rive kanmenm. La grâce de Dieu anndan w, w ap temwaye la puissance de Dieu. La grâce de Dieu anndan w, menm si yo rayi w, yo p ap ka fè w an. Paske m gon gras k anndan m. Samson pèdi je l. Samson pèdi je l. Leve men w anlè non, mesaj la fini. Kriye, Bondye fè m gras. Di Seyè fè m fè volonte ou. Di le royaume des cieux avant. Di le royaume des cieux avant. Lòt bagay yo aprè. Ou konn pouki m di w sa? Samson t ap satisfè lachè. Lachè viktim Samson. Men te m di w byen. E sa k fè maten an m ta renmen w konprann. Se pou lespri w pi fò pase lachè. Se pou lespri ki anndan w nan domine.